Swag on the beat. Swag. Ou deja konnen monchè, depi a, depi lòt jou kòb mwen nan men nou fè. Oh, pa m ap dòmi la tou, papa. M ap bwè ti byè m la, men monchè. Chè, m pa bwè byè sou kòb sa, m kite l dòmi la, m pa t konn si l te la. M ap kite l fè kòmsi l te la. Non, ou konnen se yon kòb papa, fò ou oblije, ou ka pran 5000 vèsi, ou pran ti byè, wè sa, se pa sa. Sa vle di kòb sa menm, se pa yon kòb ou pral mete nan tèt ou men yo, ou pral gaspiye kòb sa menm, paske se pa yon kòb yo fè kado li ye frè. Sa w konnen k pase menm. Pandan m ap di w e pa yon kòb yo fè kado a, yon fanm la bezwen jere a yon pawòl baz. Oh, di m non men, m ka ede w. Kòb la tonbe deja men, yo, sa vle di manzè bezwen boule kòb la nan men m yon sèl kou, e m pa vle gaspiye kòb sa baz, se yon kòb m vle jere men, yo, pou m regle yon bagay serye men. Yo, men kisa w pral fè kounya a? Manzè vle gaspiye kòb la nan men m frè, men yo, se yon kòb m vle konsève men pou m regle yon bagay serye men. So, m pral jwe yon wòl avè w la men, pou jere yon bagay avè m, avè manzè men. Yon bagay serye mèt la, pou manzè pa boule kòb la nan men m. Sa manzè ye pou ou? Mennaj ou? Nòmalman manzè e mennaj mwen baz. Yo, m pa vle manzè boule kòb la nan men m, so kounye a m pral jwe yon kou avè w pou al koze a manzè. M gen randevou a manzè sou yon ti plas lòt bò a la baz. Kounye a la ou menm ou prale kòm antanke bon patnè brother, ou pral jere m menn. Ou wè sa m di w lan menn? Sa pa gen pwoblèm. Yeah man, ou prale, sa vle di manzè ap tann mwen lòt bò a sou plas la. Pa gen pwoblèm non men, m gen yon plan B pou ou men. Kòm ou di mennaj ou sou ti plas la l ap vini, se sa m ap fè. M pral jwenn ansanm avè l epi m ap pale ansanm avè l. Epi w ap di m tout rès sa ou gen pou fè yo, m ap jere l. Bon patnè e vre. Monchè, m ap jere w mwen. M kwè sou ou apa. Ou konnen w jèn jan m ye menn. M pral bay, m pral vide pawòl baz. Yeah man, de tout fason man, ou fè manzè. Sa vle di bliye kòb sa frèt baz. Se yon fanm bezwen kite plat baz. Kòb la li bezwen boule l nan men m en baz, yo. Sa vle di kòm se Bondye ki voye w la menn ou vin delivre m nan sans sa brother. Pral ba w sèvis mwen. Ban m sèvis baz. M kwè nan ou baz. Di m kote m ap jwenn, di m kote m ap rankontre ansanm avè l apre sa m ap ale dwat epi. Manzè sou yon ti plas lòt bò a la baz. Wè w ap fè la konsa, vire nan koub la konsa, w ap jwenn manzè. Sa vle di li t ap jwenn ou oubyen li t ap vin jwenn ou oubyen? M gen randevou a manzè baz. Ok. Sa vle di nòmalman m soti nan yon kaka besina lòt bò a la, m sa ka yon ti kòb. M pa jwenn, ou wè sa m di w la non? Kounye a la menm. Mwen menm ki bezwen pa bay manzè yon goud. A m prèske rive sou plas la epi jounen pa fini. Mwen menm ki bezwen pa bay manzè yon goud nan kòb AFP sa baz. Kounye a la menm sa w gen pou fè antanke kòm bon patnè m ou pral jere m menn tankou blòdè frè. Ah monchè m ap ba w sèvis. Ou pral jere m frè. Epi la w ap ale w ap sou ti plas la. W ap jwenn manzè epi m te gen randevou a manzè la deja l ap tann mwen sou plas la. Kounye a w pral jwenn manzè sou plas la bagay sa yo, w ap pale a manzè antanke yon nèg k ap koze bagay nòmalman, ou wè sa m di w lan byen rilaks, ou pa bezwen fè kè kase paske se yon fanm m bezwen kite mèt la. Ou wè sa m di w lan menn. Sa vle di ou prale, w ap koze a manzè bagay nòmalman, trè saj bagay. Ou pa bezwen fè okenn ti bagay. Epi w ap koze a manzè epi m ap vin parèt epi m ap tou di manzè a m gen bon bagay sa yo pou m ka tou pa ba l yon goud nan kòb la frè. Ou wè sa m di w lan non. Ou mèt di m, wè, kòm ou di sou ti plas sa la, m pral ann pase epi m rive sou li. Men avan m pale ansanm avè l, ou gen yon pawòl ou pral di m. Èske w renmen, èske w ap kite fanm nan tout bon oubyen se yon, e sou blòf ou ye ansanm avè l? Plat, m kite l tout bon baz. Pa gen pwoblèm baz, m pral ba w, m pral ba w sa tankou, fè kòmsi se yon plan B. Yeah baz. Yo, sa vle di tout bagay ok man, m kwè nan ou, w ap jere m, sa vle di nòmalman ou pral sou manzè dirèk man, san okenn bagay frè, rilaks, wè sa m di w lan man, al sou manzè. M ap tann ou dèyè a la pou di m sa k tonbe a. Ki kote? Ban m ki, di m ki kote w ap prale dirèk. Nan baryè sa. Pa gen pwoblèm. M pral rive sou li dwat epi m ap ba w sa k tonbe. Jere tout bagay. M ap jere tout bagay nèt baz. Yeah man, m kwè nan ou frè. Ou di ou pa renmen fanm nan? Ou vle kite l? Plat frè. Pa gen pwoblèm. M ap ba w sèvis. Yeah. Swag on the beat. Ban m rele l. Shit, kiyès sa k rele m la mèsi? Ah ok. Alo? Wi alo, Jonel. Yeah, cheri, sa k gen la? E pa sou plas la w te ban m randevou? Yeah, sou plas la menm wi. Bia, ou mèt tann mwen la, m ap vin sou ou. Oh, men m prèske rive, ou pa janm rele m, dat sa. Ah, yeah. Yeah, relax, m ap vin sou ou, yeah. Dakò, m ap tann ou. Ok, ok, ok. Ok. Lajan tonbe. Nan menm ou ye cheri. Nèg Okay sa yo bezwen bèl fanm epi yo pa vle okipe fanm. Aswè a la ti lajan sa lakay mwen l prale. Ya. Swag on the beat. Swag. Swag. Dat sa li mete m chita la li pa janm vini franchman. Ya. Wi Jo. M rive yon bon ti moman wi dat sa. Ah. Depi talè ou di m w ap vini ou pa janm vini toujou. E anplis tou lè w ap vini piga w bliye m achte ti kòb la non, m byen bezwen l. Yeah, m ap just pase m tcheke kòb la epi m ap vin sou ou. Ok? Relax, tann mwen. Wi, paske kòb kay mwen, kòb kay mwen pa kont cheri. Fò m peye sa fò kay mwen peye. Mwen ka save si m pa jwenn kòb la, so m pa konnen kòman n ap jere sa. Kòm ou di m fò w peye sòl, bagay, fò kay ou peye tout. Ou pa ka di m tout tan, kòman fè tout tan m ap mande w lajan an, ou pa konnen fò m merite lajan an? Anbyen ok dakò m ap tann ou. Te amo bebe. Bye. Humm ou bezwen fanm ou pap bay kòb? E vre. Aswè a la cheri fò m antre a kòb la. Shit, fanm sa m pa bezwen lajan mesye. Sa wap fè a fanm sa koken konsa pral fè. Pa gen pwoblèm. Li pa konn kote l pral la anba nèg okay sa yo. Al blow l jodi a la cheri. Al rele yon patnè m la. M ap blow l rapid. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen gras a Dye, e ou menm? Mwen anfòm gras a Dye. Gen yon bèl timoun k ap koute chita la? Oblije, paske se kot yon moun mwen vini la, e moun nan poko vini, m ap tann li. E ou menm? Sa w ap fè la? Ah mwen m toujou pase nan zòn nan la e sak fè chak fwa m pase m toujou salye w men jodi a m jis vin sou ou dwat paske m vle salye w nan non. M ka fè yon ti chita m fè yon ti pale ansanm avè w plis? Plas la la pou tout moun, si w vle w ka chita, m pa ka entèdi w. Ebyen ok pa gen pwoblèm m ap ka fè yon ti chita bò kote w la pou 2 minit sèlman. Pa gen pwoblèm. Ok. E kòman w rele menm? Maylie e ou menm? Non pa m se Lendy, anchante. Anchante. Ki kote w rete bò isi a? Yon zòn nan la, m rete. Yon bèl timoun tankou w, m ta renmen lè m ap pase bò isi a m wè w toutan wi. E vre? Ebyen, m pa ret sou plas la. Non, m konnen w pa ret sou plas la, men ou ka fè yon fason menm si m pa wè w, mwen, m ka wè w li mèt sou pwofil ou. Sou pwofil kisa? Sou pwofil telefòn ou. Men ou ka tcheke m sou Facebook, e pa fòseman se telefòn mwen pou genyen. Ou ka di m non, ou ka di m non w sou Facebook? Tcheke m, Faïka Labelle. Facebook la pa konn fin bon, dèfwa gen yon moun ki gen dwa ba w Facebook, li di w men tèl non, epi lè w al tcheke ou pa jwenn li. M panse si w te ban m nimewo w li t ap plis enpòtan. Mari m twò jalou, m vrèman pè, m toujou pè bay moun nimewo telefòn mwen paske de nos jours gason yo pa respekte fanm menm. Yo menm si ou di yo gen mennaj, yo rele w a nenpòt kèl è, bon, m vrèman pè nan sans sa. Sa pa pwoblèm pou mwen, si ou ban m nimewo telefòn nan, m konn tout fason, tout kilè pou m rele w tou. E m ap jis fè w wè nimewo telefòn mwen, epi m ka jis ba w yon salitasyon. Men sonje ke m di w ke m gen mennaj. M konnen w gen mennaj. M pa mande w telefòn nan jis pou m koze ansanm avè w. Ebyen, pa de pwoblèm, m ap ba ou l. M jis bezwen gen nimewo w, swa si m pa wè w, m ka wè w sou pwofil ou, oubyen m ka jis salye w. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap ba ou l. Men a kondisyon, m swete ke w respekte tout bagay sa m di w yo. Paske m pa vle pou w rele m a nenpòt kèl è, paske m gen mennaj. Pa gen pwoblèm. Ou ka ban m nimewo telefòn mwen epi ou jis di m men kilè m ka ekri w. Sa pa p yon pwoblèm non. Dakò, pa pwoblèm. Ebyen, ban m mete l pou ou. Pa pwoblèm. Le nom c'est Maëlie. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Eskize mwen, m gen yon ti apèl la m ka pale. Dakò, pa de pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Alo? Sa k ap fèt baz mwen? Non monchè, milyon sa gentan sou kont mwen. E ou menm AFP, ou poko jwenn kòb AFP pa w la? E w ap jwe monchè. Pa m nan gentan sou kont mwen, sou sa m te genyen deja menm. N ap dòmi baz. Non, m p ap itilize yon kou, m p ap itilize anyen ladan l paske m poko gen anyen m pral fè avè l. A monchè, e ou k lan rans wi menn. Pa m nan gentan monte deja baz. L ap dòmi sou sa k te la deja wi menn. Paske m pa t gen espwa sou li, li vin monte sou kont mwen. Epi yon cho la wi baz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm menn. Eskize m cheri. Non, pa gen pwoblèm. Men, m fè tout tan sa ap pale, m panse sa t ap deranje w. Non, pa gen pwoblèm. Mwen mete yon ti pay pou ou. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm non, m ap tann apèl ou. M ap rele w, men se ou k pou di m kilè pou m rele w. Ok, men pa bliye a 8 è di swa, pa rele m le maten paske m pa vle pou mari m ban m pwoblèm. Oubyen pou pi fasil, men sa m ap fè. Lè w bezwen, lè w prè, ann fè yon ti pwen ban mwen epi menm m ap reponn. Dakò. Mèsi. Byen ou mèt bipe. Ebyen kounye a w pral mete m nan enfidelite avèk mari m kounye a. Sa pa enfidelite. Gade yon tenten mesye kisa mwen la. Kisa se zanmi m. Ki bagay zanmi sa wap vin pale m la? Se jis yon zanmi. Yo bro, sa kap pase w la menm? Kòman sa kap pase m la baz? Sa vle di kounye a m pa ka pale avèk yon moun? M pa di w pa ka pale a yon moun, men se pa konsa la m vin jwenn ou sou yon plas byen kole, byen kwense la. Non, mwen jis fon ti avanse, yon ti pay ki te vin tonbe sou chemiz li m retire l. Sou yon plas byen kwense, byen kole. Ok, cheri sa k ba w pwoblèm? Pa gen pwoblèm, m ap dekole. Ya. Ou satisfè kounye a? Kòman satisfè? De kisa m satisfè? Ah cheri, pa kote m ou te vini, ou mèt chita be. M te vin kote w epi m jwenn ou a yon nèg byen kwense la chita kole kole. Non, se jis yon zanmi, se jis yon zanmi. Mwen wè l ap pale ansanm avè m, e pa anyen, e pa anyen dwòl. Pa gen anyen pou w ap vin di m de zanmi, zanmi w li ye, se sela. Ki kote m jwenn ou chita avè l la? Sou yon plas piblik, hein? Ka fon ti tande? Ya, m ap tande w baz. Ou wè sa se yon pwoblèm si moun nan chita la epi m fon ti chita m ap pale ansanm avè l? Pero li pa yon pwoblèm baz, ou chita a yon moun byen kole, a yon madanm mwen byen kole baz. Non, m pa kwè, m pa kwè se madanm ou. E pa kote m te vini. Yo bro, e pa Ayiti ou ye kote ou konnen ou pral leve men w sou fanm nenpòt jan w kapab non baz. Gon jan w ka pale avèk moun nan, si e madanm ou li ye, ou ka pale ansanm avè l pou w konprann li, pou l konprann ou tou. M kwè si w te rekonèt li pa konsa w t ap pale avè l menn. Yo, ou pa gen okenn moral w ap vin fè m pou madanm pa m lan baz. Ah cheri, kite diskisyon an. E pa kote m te vini. Ou pa gen okenn bagay pou w ap vin di m dayè de bagay madanm mwen. Cheri, kite diskisyon, poukisa pa kote m te vini? Kote m te vini, pandan se tan m jwenn ou Ebyen, eskize m cheri. Se yon enfòmasyon l t ap mande m epi m ap pale avè l, mwen wè yon pay epi m retire pay la, pa anyen. W ap retire pay pou li, yon enfòmasyon ki konsa? Nou kite? Kòman nou kite? Wi, nou kite, nou kite. Paske pou jan m fè w konfyans, sa vle di, Tout bagay mwen, ou konnen tout bagay mwen nèt. Sa vle di pou m vin chita sou yon plas piblik avè yon nèg ap pale, sa vle di pa e kole kole kwense. Ah, sa vle di, m te gentan ap twonpe w pou sa? Ou wè m ap bo l? Hein? Kisa ki grav nan sa? Sa w wè m ap fè la? Se yon ti pay m ap retire pou li. Kisa k de mal nan sa la? Ah, tanpri cheri, ann kite sa. Tanpri kisa? E pa kote m ou te vini? M pap tande w la menm. Non, sa ou te tou prepare pou sa. Franchman, ou te tou prepare pou fè diskisyon sa ansanm avè m. Yon ti kòm annik mande w pou vin kote m epi w ap fè tout bagay sa, tout eskandal sa yo. Ki respè k gen la antre mwen menm avè w? Non, m pa fè l nan vizaj ou. Kisa m fè? Avèk yon nèg byen kwense sou yon plas piblik. Kisa m fè? Yon ti pay m ap retire nan li, nan sou chemiz li, kisa ankò? Eskize tande chè. Pa gen pwoblèm cheri. Gen yon jan w ka antann. Vin non bbe. Pa mwen, pa mwen. Vini. Pral koresponn a misye tou. Poukisa? Poukisa tout diskisyon sa? Gen yon jan pou poze w, si w konn madanm ou, gen yon jan pou pale ansanm avè l, si w fè l konfyans menm. Baz, ban m di w yon bagay byen. Èske w ap gen madanm ou baz, pou w dakò pou vin jwenn li la chita, tankou li jan m te wè madanm mwen avè w la chita sou yon plas piblik konsa, avèk ti pay bagay, ap pale moun tout chak bagay menn. Mwen menm franchman m pa ka wè poukisa jalouzi sa. Poukisa la? M pa wè sa yon pwoblèm. Ou pa gen anyen w ap di m de madanm mwen. Jiska prezan m pa di w anyen non, men m ap fè yon fason pou w ka alèz ak madanm ou. Ki fason Si w fè madanm ou konfyans, m panse l ka pale ansanm avè w. Ann kite, ann kite sa. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Non, poukisa tout bagay sa? Vini. Non, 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 lage, lage. Lage. Wè nimewo telefòn ou m ap kontinye. Non, cheri, vini. Toujou konsa. Men m pa t janm konnen w te jalou konsa. Men cheri, ban m di w, kòman l pale avè w chak jou? Pou la premyè fwa l fè m sa. M pa t konnen l te jalou otan ke sa. M pa kwè yon moun pou se mennaj ou li ye pou l ap aji avè w konsa. Franchman, m regrèt paske m te chita pre w konsa wi. Non, m pa kwè sa yon pwoblèm. Non, paske m wè m tou bay vag a relasyon an, ou fè m pèdi mennaj mwen. Cheri, m pa fè w pèdi mennaj ou. M panse si moun nan te renmen w tout bon, l t ap rete pale ansanm avè w, jan l t ap pale ansanm avè w. Men jan l antre sou ou an bourik la, moun sa li mal aji ansanm avè w. Franchman, franchman m regrèt. Anfen. Men gen yon jan w ka fè sa, si l rele w, li rele w. Si l pa rele w, sa pa pwoblèm non. M pral kote l, m pral kote l, fò m tounen pou m al pale ansanm avè l, dakò? M kontan paske m rekonèt ou. Ni mwen menm tou, m vrèman kontan, men kè m pa kontan paske ou pa kontan, m santi m tris tou akoz de sa k pase. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. Epi, w ap di m kilè pou m rele w, m swete ou pale ansanm avè l pou l pale byen ansanm avè w. Ebyen ok, m swete sa tou, paske fò m pale avè l, fò m rekonsilye ansanm avè l, dakò? Dakò. Ok, m ap rele w demen si Dye vle. Dakò, mèsi.